She fill my mind up with ideas. I'm the highest in the room. Nan videyo mwen pote pou jodi a, mwen pral pale w de Kobe Bryant. M ap di nou mèsi, mèsi, enfiniman mèsi paske nou ede m rive a 1000 abòne, paske san nou mwen pa t ap rive a 1000 abòne. M ap di w byenveni sou chanèl la, ou menm ki pa t ko fè sa, m ap envite w pou abòne a chanèl la pou w kapab resevwa tout notifikasyon nou yo. Pa bliye bay videyo a yon like si w renmen tit videyo a. Ann kòmanse! Kobe se yon jèn jwè baskètbòl ki fèt le 23 out 1978 a Filadèlfi, an Pennsilvani. Li se yon basketè ameriken. Li t ap evolye nan franchiz NBA des Lakers de Los Angeles. So, mwen pa pale anglè, mwen pa konn si mwen byen pwononse sa m di a. Apre 20 sezon li te fè li t ap jwe nan klèb li yo, li ta pral pran retrèt li an 2016. 2 sezon, sezon sa yo 196 a 2016. Sa fè 20 tan, pandan 20 sezon, men an 2016 li te deside pran retrèt li. Li te marye avèk yon dam ki rele Vanessa Len, epouz li a. Li te marye an 2001 e yo divòse an 2020 an la, nou ka konn se yon grav aksidan ki te pase. Aksidan sa vrèman boulvèse mond lan. Anviwon Kobe Bryant gen 4 pitit, pral site non tou le 4 pitit li yo la. E gen youn nan pitit sa yo ki te avè l nan elikoptè a lè elikoptè a t ap fè crash la. Gianna Bryant se te yon basketez ki te gen 13 an, men domaj li ta pral pèdi lavi li dimanch 26 janvye 2020 an. Nou gen Natalia Bryant. Natalia, li fèt 19 janvye 2003, li gen anviwon 17 an. E nou pral gen Bianca, ki se yon timoun ki fèt nan ane 2016, li gen anviwon 4 an. E pou n fini, nou pral gen Kapri Bryant, li fèt nan ane 2019 la, li gen anviwon 7 mwa. Lè Kobe te konn jwe, li te renmen pote nimewo 24 Los Angeles Lakers. Li te jwe elye ak aryè. Basketè yo wo anpil. Difisil anpil pou jwenn yon jwè basket ki gen ti tay, an bon kreyòl, ki kout. Li te mezire anviwon 1 mèt 98. Daprè rechèch mwen fè, li te frekante yon lekòl ki rele Lower Merion High School. M pa konn si m byen pwononse l, kòm nou deja konnen mwen pa pale anglè. An 2020 an la, tout mond lan pral boulvèse, vrèman boulvèse. Gen moun lè yo tande bagay sa, yo pa t panse si se verite y ap pale, paske yo pa kwè, yo pa kwè sa t ap rive. Anbyen m ap di w enstale w avèk aparèy ki nan men w lan pou w ka konn tout sa k te pase. Pa bliye abòne a chanèl la si w poko fè sa. Aktive ti klòch la pou w kapab resevwa yon notifikasyon k ap anonse w chak fwa lè m lage yon videyo. Men kòman elikoptè Kobe a te fè crash? E te gen 7 moun nan elikoptè sa. Lè elikoptè a te fè crash la, ou pa tande pale de yo, yo plis pale de Kobe Bryant. Paske li te yon lejand nan baskètbòl la. Daprè rechèch mwen fè, li kite yon fòtin, lajan sa estime 700 milyon dola. Men domaj li pral pèdi lavi li. Men domaj li te travay, li kite lajan pou pitit, pitit, pitit li. Anbyen se la m ap met yon fen nan videyo a. Si w renmen jan de videyo sa yo, pa bliye bay videyo a yon like, abòne a chanèl la epitou lage yon kòmantè pou di m sa w panse de videyo a. Èske ou ta renmen mwen lage plis videyo konsa pou nou, paske se pou nou m ap travay. Èske nou renmen jan de videyo sa yo? Tchaw tchaw, a la pwochèn. She fill my mind up with ideas. I'm the highest in the room.